Ayiti pa m nan, leve men anlè lè yo mande. Kiyès ou ye? Ayisyen mwen ye, manman. Ki moun ou ye? Ayisyen mwen ye, papa. Kote w soti? Ayiti m soti boul. Donc, j'ai 5 millions de views sans compter mon site. Et c'est des sites qui vendent juste des affaires comme ça, des affaires de designers, des authentiques. High brand, yeah. Donc, c'est ça. Là, oh, je connais personne qui est arrivé à quelque chose de bien qui a pas souffert au début. Ça n'existe pas. Merci. Se menm jan yo ba w pen, yo ba w pen, ou ka jwenn yon moun ba w pen, li ba w bè, l ap ba w kouto a, men se ou menm ki pou koupe l. Koupe pen an, epi pran bè a, mete l ladan l, epi fèmen l, epi manje l. Ou pa ka atann ke se moun pou fè tout bagay pou ou. Exactement. Alò, ti konsèy m ta gen pou anpil jèn fi, anpil bèl medam, anpil lèd medam tou, ki ka vin bèl. Paske an 2020 nou ye, moun pa lèd ankò, tèlman gen bèl mekòp. Ay, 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 pitit. Bouda zen, m konnen gen dèfwa m konn ap fè manje la m sou Facebook la epi m al tonbe sou yon zen. Si m byen di w, si se pa tèt mwen m pran vre, m ka pase inèdtan ap tande l pandan m ap fè manje an. But mwen aprann tèt mwen sa, tu vas nulle part avec. Depi m ta klike sou yon zen, aprè yon minit m gentan retire tèt mwen. Kote m pral avè l? M ap konn bann betiz sal, kote m pral a betiz sal yo? Nulle part. Tan pou m fè sa, ou konn sa m fè? Si zen an te twò bon mwen, Mete mizik. M rete tèt mwen sou li pou m pa annuiye, m kouri al chache yon audiobook, m met nan zòrèy mwen pito. Yon bagay k ap enstwi m alaplas. Mwen di nou sa, antouka tout moun k ap tande yo la, entènèt se gwo zouti nou gen nan men nou. Nou ka fè rechèch, sa nou bezwen, n ap jwenn li. Pa okipe moun k ap di n pase nan Cash App pou yo ba n tèl enfòmasyon. Allez sur Google, posez la question exactement comment vous voulez savoir, qu'est-ce que vous voulez savoir, mettez la question, allez voir les forums, allez voir les avis, allez sur YouTube, faites des recherches. Gen anpil bagay nan mond sa ki egziste pou moun ta fè, anpil, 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 anpil. Epi an plis, Men malerezman, dèfwa, epi gen espas pou tout moun. Gen espas pou tout moun. L'internet, il n'y a pas de compétition. Epi sosyete an, à tel point, même ma belle-mère, lè li, au début, li di m, oh, tu vas laisser tomber la banque, t'as une bonne job. Bon, isi an, e konsa yo di, une bonne job. M di oui, m di, mais tu sais, c'est pas moi travailler à vie pour quelqu'un. Je veux pas enrichir quelqu'un, je veux m'enrichir moi-même. Se repons sa m ba li. Men kòmsi nan zye pa l, mwen wè l gen yon krent, paske pou ki rezon? Nan sosyete an, depi n piti, yo aprann nou, depi a 2 zan, y ap leve n a 6 è di maten al nan gadri, al nan dekè. De 2 zan, m ap di 2 zan, gen paran menm a 6 mwa yo met timoun yo nan dekè. I know, yo pa gen tan pou avèk timoun ankò kounye a. A 5 an, chak jou w ap fè ti bagèt pou yo sèch pou al lekòl nan matènèl. Jiskaske w gen, m pa konnen, 18 an, 19 an, ou fini lekòl. Kounye a w al nan inivèsite. Ou menm, si w pa antre nan moul pou al nan fakilte, nan inivèsite, ou pa moun. Ou ale nan inivèsite, c'est bien l'université. Mais la première chose pourquoi la société te force, te montre que l'université c'est la clé, c'est parce que yo vle pou kontinye al travay pou yon lòt moun. Exactly. Se konsa sistèm nan bati. Moun yo tèlman vin ankre, vin alèz a travay pou yon bòs lan, pou yo gen yon bòs sou tèt yo an, lè ou menm ou deside fèmen sa, lè ou deside pa travay pou yon bòs sou do, lè ou deside ale pou fè biznis pa w, yo dekouraje w oubyen yo fè w pè, yo di w p ap rive, w ap tounen nan travay la ankò. Bullshit. Bullshit. Aujourd'hui, je suis libre comme l'air, je fais qu'est-ce que je veux. Je me lève le matin, je prends mon déjeuner, je vais dans mon bureau, mon bureau est à la maison, je te dis, je m'assois un peu. Vers midi, je laisse le bureau, je viens, je cuisine un peu, on mange, moi et mes enfants. Après, je retourne au bureau. Si je dois nettoyer, tout ça là, je dois cleaner la maison, faire à manger, m'occuper de mes deux enfants parce que j'envoie ni le plus jeune, il va pas à la garderie à cause de la Covid, j'ai trop peur. Le plus vieux, je veux pas l'envoyer à l'école non plus. Donk, w ap fè manje, netwaye kay, cleaning, lave rad, lè mari bezwen koupe, fò w koupe. Se pa ni ap tiye m. Oh, je sais que tu aimes ça. Tout sa se yon full time job. Ah, se sa moun yo pa konprann, wi. Tu sais, être une femme à la maison sometimes, moun yo toujou panse que, oh, elle est à la maison, elle ne fout rien, elle reste à la maison. C'est sûr, il y a des femmes qui restent à la maison qui font rien. Gen ladan yo tou, paske menm timoun yo tèlman pa pran swen timoun yo, finalman, ou mande kisa y ap regle nan kay la. Yon moun, depi m wè kay mwen lèd, li fè tèt mwen, m Men bon, menm jan avè m, je suis, moi, je suis maniaque. Je n'aime pas les, comme si le désordre, m pa renmen salte. Exactement. Men èske lè m ap reflechi, m di mwen menm, èske m ta On t'appelle. Qui est-ce qui t'appelle pendant que tu es sur le live? Ayisyen malelve. Madam nan sou live la, ou deside nan moman sa ou rele l. E sa m renmen avè nou an, wi. Tèt nou sou moun. Wi. Yeah, wi, m ap lòt moman. Shadow Wallet la pa konn. The Chanel wallet wristlet, sa w te renmen, w te di m pou m vann ou l pou bay pwofesè Ashton nan. Wi, ok, bye. C'est ma sœur en Floride, j'ai plein de choses. Ah, ok, d'accord. Pour vendre. Le sac est tellement beau, j'ai dit, you know what, forget it, envoie-moi ça. C'est pour ça qu'elle m'a. Bon, là maintenant, tu as atteint un niveau où tu peux décider de garder parmi de ce que tu vends. Paske menm lè talè ou te di konsa ou poko ka achte youn 5000 dola, men fò w konprann yon bagay tou. Tu, toi encore, ou ka kenbe youn kòm egzanp. Byen ke mwen, m pa ba w manti, yon biznis ou menm, tout sa m genyen pou vann, si yon moun vle sa, kèlkeswa sa ou vle m ap vann ou la, m ap refè lòt. Se sa, yeah. Men an menm tan, sometimes, kòmsi ou gon santiman d'appartenance, lè w achte yon bagay, ou vle at least kenbe youn ladan. I know! It's a great feeling. Ou kenbe youn ladan. I'm so proud of myself. You should be. Men mwen menm lontan, ti 4-4, m pa t janm espere m te ka kenbe yon valiz ki vo 10 000 dola nan men m. Paske m pa t fèt nan yon fanmi paran te rich, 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 tu comprends? E ankò ojodwi, plen moun ki poko ka espere l. Paske ou gen bil kay, ou gen bil telefòn, ou gen bil lekòl, ou gen bil kouran, ou gen bil manje, ou gen bil machin. Asirans. Sa fini pli, sa fini pli. E m pa t moun non pli, m tèlman frekan, m pa t posede bagay mak, e m pa t janm achte yon fake met sou mwen tou. C'était pas moi. Paske fake lan depi w gade l, moun ki konn Wi, m pa renmen sa non. Si m ap achte yon bagay, m achte yon bagay. M pa ka achte l, m pa achte l. Exactly. Kote m ap met yon bagay, yon bèl bagay 10 dola, 20 dola, 200 dola sou mwen, m renmen, m pa pral achte yon fake pou 300, 500 dola. Non, l pa make sense. Paske, se sa. Donk, an kèlke sòt, se sa. Alò, konsèy mwen, se ke lè nou gen yon bagay nou vle fè, mete de eyè bò tèt nou, pa kite moun k ap dekouraje nou. Ah non. Echèk egziste pou tout le monde. Sa ka rive ou eseye li pa mache, ou pran echèk. Ou konprann? Men fò pa kouri di echèk la aprè 6 mwa se echèk, aprè 1 an se echèk. E yo di w sa nan biznis, toutotan ou pa pase 3 premyè ane yo poko di w rive avèk. Exactly. Donk, consistency is the key. Is the key. Be consistent. Yeah, soyez consistent, kontinye pèsevere, kontinye pa lage. Bon, anpil moun jodi a ki rive, se pa just pa yo, boom, yo tonbe, yo parèt. Tu comprends? Epi lè fini ankò, kisa w ap chèche tou? Tankou mwen menm, m toujou, toujou di sa. Gen moun k ap di, oh, quand tu fais tes lives, t'as pas beaucoup de personnes. M di, listen. M di, pa rapò a tranche d'heure ke nou fè live la, pa tout moun ki disponib nan lè sa pou tande l. Men se sa k fè m toujou pa, kon lontan yo te konn retire yo sou Facebook, m di non, pa retire yo, kite yo. Paske mwen menm pou tèt pa m, si m pa t ap fè emisyon la, m garanti w a lè sa m pa t ap gen tan pou m ap gade yon emisyon. I know, m pa t ap genyen l. So mwen di ke kite li pou moun yo ka gade, paske se le soir vrèman lè m kouche, lè m gen plis lè sa m pran tan pou m gade, et tu vas voir beaucoup de personnes, sa ke w wè, ou konn fin fè show a pou l monte, ou wè konbyen, 10 000 moun, 12 000 moun ki t ap gade l. Mwen sa mwen di mwen menm, moi je vise la qualité, m p ap vize la quantité. La quantité, se sa. Nan lavi sa, fò moun ou selektiv, fò moun ou konn kote w prale, m konn gou bouch mwen, m konn bon bagay, e sa ke m di mwen, m prefere gon grenn bagay de valè ke m gen 10 payaya. That's me. Non, se vre. M gen yon grenn, menm jan tou ozalantou mwen, e sa ke lè w ap di w pa gen anpil zanmi, franchman, mwen de chyen, mwen de pis. That's it. Ou gon, paske moun ki zanmi w tout bon an vre, l ap aksepte w jan w ye a, l ap renmen w jan w ye a, san pwoblèm. Ou wè sou track sa, m ap salye best friend mwen. Timide les autres. Des fois, j'ai l'impression que j'intimide les autres. Non, men, je te dire, ou konn poukisa ou entimide yo, se paske pou tèt pa yo, pa gen konfyans nan tèt yo. Mwen menm, m pa entimide pa ou whatsoever. You are me. Èske w konprann sa m di w? So, e sa, sou track sa, m ap salye Lourdes Store e Poncia, Lourdes Kanichiro, se ma, une, bon, c'est ma meilleure amie, m pa di se l'une de mes meilleures amies. C'est vraiment la première dans la liste, oh, tout rès yo vin anba l. Hein? Qui t'a dit? Non, Poncia Kanichiro, elle s'appelle Poncia, elle est médecin, elle est en Haïti. Donc, je te jure, hein, parce que elle, gade, nou totalman diferan, li gen stil pa l, m gen stil pa l. Li renmen afè pa l, m renmen afè pa l. Elle me fait pas de l'ombre, je ne lui fais pas de l'ombre. Li renmen tip moun pa l, m renmen tip moun pa m. E sa, menm lè nou fè on mwa n pa pale, lè nou repale, se kòmsi se te yè on avait parlé. Comment vas-tu? Tèl bagay, tèl bagay, zen an pa ka kanpe. Apre sa, bye bye, m busy. Oui, on est très connectés e se, m panse ke se sa on moun sipoze chèche nan relasyon amikal. Epi yon autre chose, on moun ou pa ka depandan afektif de nan yon relasyon amikal. Gen de relasyon si moun nan pa ekri w, moun nan gentan fache. Oh, ou pa ekri m, ou pa sou ban m, why? C'était mon cas avant. Tu étais comme ça? J'aime tellement les amis qu'à un moment donné, j'étais comme ça. Si on... À tel point, j'ai perdu deux amis, j'ai coupé les ponts avec deux très bonnes amies que j'avais ici et depuis, j'ai de la misère à faire confiance aux gens ici parce qu'il y en a une des deux, on était trois couples soudés et les deux autres, c'est moi qui a présenté une des deux filles à l'autre, pour te dire. Ben, il y a une Haïtienne et une Asiatique. L'Asiatique m'a poignardé dans le dos. Elle m'appelait sa best friend et elle s'est arrangée pour déménager à côté de chez l'Haïtienne. OK? And then, ça a commencé la chicane, il y a eu une fusion entre les deux et bref, quand j'ai commencé à, c'était tout mon entourage, on soupait ensemble. Si m fè manje la lakay mwen, ni mari yo, ni yo menm, y ap vin manje. C'est comme, on passait rarement un ou deux jours sans se voir. En 2014, j'ai acheté ma maison et 2, 3 mois après, ça a commencé. Puis, c'est là que je me suis rendu compte que j'étais dépendante affective de ces personnes-là. Ça m'a fait tellement de mal. J'ai passé un an à pleurer quand j'ai coupé les ponts avec les Oh, pobrecita. Ponts avec l'Asiatique au début. Puis, il y avait une fête chez l'Haïtienne. C'était sa fête à elle. Mais à chaque fois qu'on se voyait, elle me disait encore des choses que l'autre disait de moi. Puis, à un moment, j'ai dit, you know what, si tu veux arrêter de brasser la plaie, quand tu me vois, parle plus de l'autre avec moi. Et quand tu la vois, je vais te demander de faire de même. Parle pas de moi avec Tant yo renmen zen, tant yo renmen zen. Et puis, c'était sa fête au mois de novembre. Elle m'a invitée. J'ai dit, ben, tu m'invites, j'espère que t'as pas invité l'autre. Elle dit, non, je l'ai invitée. Bébé, fè reve. J'ai dit non, elle m'a dit non, je l'ai invitée, mais elle m'a dit qu'elle va pas venir. J'ai dit, ok, alors si elle va pas venir, je viens. Et guess what? J'arrive à la fête, je sonne, qui vient ouvrir la porte, c'est l'autre. Je suis rentrée, j'ai salué tout le monde, puis 5 minutes, j'étais pas bien. Je voulais juste prendre une bouteille puis la rentrer dans sa tête. Je me suis dit, je vais pas gâcher sa fête à l'autre. You know what? Ça finit là. Parce que pendant un an, je disais à l'autre, il faut que tu respectes ma décision. Je veux plus parler à cette personne-là qui m'a fait du tort et c'est pas la première fois. Il faut que tu respectes. Et pendant un an, j'ai essayé de la faire comprendre. Elle était comme, non, vous allez être amies encore, ça va revenir. Pendant un an. Et moi, deep inside, je savais que cette personne, plus jamais je veux d'elle dans ma vie. Puis quand j'ai vu que c'est elle qui m'a ouvert la porte, je suis rentrée dans la fête, j'ai salué tout le monde. 5 minutes après, j'ai pris mon auto, je suis partie et j'ai texté l'autre, je l'ai bloquée. À nos jours, ça fait 4 ans maintenant. Ça fait 5 ans maintenant. Bon, et je comprends ce que tu dis, tu es you know, tu es Aussi, hein, je te jure, ça m'a guéri aussi. Ah, il faut pas être comme ça, hein. Il faut pas être comme ça. Ça m'a guéri parce que je peux être comme ça avec quelqu'un, du jour au lendemain, t'es plus dans ma vie, je t'oublie, je te jure. Voilà, c'est là. Moi, c'est comme ça. Tu m'aimes, je t'aime. Tu m'aimes pas, je t'aime pas. Tu me vois, je te vois. Tu me vois pas, c'est comme ça. Non, sérieux, parce que tu n'es pas, ou pa fèt avèk okenn moun, menm si w te fèt avèk, menm si w te jumelle, ou te gon jumeau, whatever, ki te soti ansanm avè w, nou de antite diferan. Ki vle di mwen menm nan lavi sa, mwen vin aprann auto love myself, you know? So, fò pa, mwen menm m pa depandant afektivman ditou, ke se swa sè, frè, mennaj, whatever sa li a. Non. Je t'aime, tout tan w renmen m. Otomatikman w chanje m, ou trete m mal, e do m wè k prale. E sa, non, mwen, non, non, m te gentan pa la lontan. M pa nan katye sa. Di, e wè lè w vin pale avè m tou, ça va, je vais bien, et toi, m fini, tout. Paske m twouve ke nan lavi sa, otomatikman you have expectation on people, you get disappointed. Tu vas être blessé. Oh, bien sûr, tu vas être déçu. Paske gade jan w bagay la fè w mal, se paske w pa t atann ke manzè t ap fè yon bagay konsa. E sa k fè m toujou di yon moun, ou ka byen avèk yon moun, ou ka zanmi avèk yon moun, men make sure tèt ou pase an premye. Mwen menm, wè, m ap pale avè w la, zanmi m, kèlkeswa pwoblèm yo genyen, m la pou yo, wi. Men sa m vle fè w konprann, si ou pa ekri m tou, m tèlman bizi, m pa gen tan pou m panse poukisa w pa ekri m. I don't have time for that. Comme ça. Mais avant, j'ai passé un an à pleurer quand je pensais à eux autres. Ça me faisait de la peine. J'avais envie de les voir pareil. Quand tu sortais avec lui, maman. Il est tellement quelque chose. Donne-moi une minute. Ok, d'accord. Tu vois le devoir de la mère qui appelle. Mesdames et messieurs, l'émission c'était superbe. Nou te gen Estefania Belleza, li pral tounen talè pou li ka di nou au revoir. Men sa ke m ap fè nou konprann. Tu vois, et l'histoire que elle est une femme de famille, une mère au foyer, elle a ses enfants, mais également li gen business li, l ap travay, l ap avanse, li asime l en tant que personne. Sa m vle fè nou konprann, elle est une femme balancée. Dans la vie, anpil moun toujou panse ke lè w fi, swa w manman pitit epi that's it. You can be a mother, you can be a wife, you can be a businesswoman, you can be a sister, a brother, I mean, a cousin, and you can be a friend. E se Estefania se youn nan modèl moun ki di w ke w ka fè tout bagay sa an menm tan. I'm also a stripper for my husband. M p ap kapab, Stefania. Stefania pa ka. Stefania di, I'm also a stripper for my husband. Hein? M pa ka pran nèg mwen, m tèlman wild, m tèlman like open a mari m, m pa ka pran nèg mwen. Ma chère, listen, mwen menm ke nan toujou m t ap di konsa ke gon pakèt, e mwen menm on fi, je me rappelle, il y a une phrase que j'avais écrite sur Facebook e mwen te di konsa, you have to be wild and shy at the same time, you have to be open and shy at the same time, you have to be like bold and, je me rappelle pas exactement, but you have to be beautifully uncontrolled. You can be, ou ka otoritè, osinon ou ka soumiz, you can, m di, men, ou an kontwòl. When you are in a relationship, this man is your man. Anpil medam gon mòd paske yo renmen moun avèk moun nan kòmsi yo gon imaj pou yo kenbe, patati patata. Gason pa mande tout sa medam. Wè gason pa gen moun renmen chacha konsa. Yo, they love that. When they have a woman, men madanm yo, mennaj and everything. Fò make sure moun nan pa al chèche anyen deyò. Fò make sure ou bay mari w, bay mennaj ou tout bagay li. Ou bay mennaj ou, mari w, tout sa l bezwen pou l pa nan chèche deyò. Paske gason pèdi enterè rapidman. Se la monotonie tue le couple. Nou menm medam ki nan kay la, l ap mete kòn kon granmoun, nou pa abiye, nou pa makiye, nou pa fè bèl. Depi yo fin marye, yo fini, lavi fini. Non! Oh, mwen menm mwen di w sa. Lè m fin marye, lè sa m ouvè kò m. Diva m se aprè lè m fin marye, mwen menm mwen te vin diva. Paske avan m te marye, j'étais une bonne enfant. Lè m fin marye, m ouvè. Te nan kay la, m pa anvi, like, benyen, mete m fre, like, sitou dèfwa m konn yon ti jan depressed. Lè pa gen solèy, m gen tandans pou m depressed. Men m pa renmen fredi a menm. Yon vye bagay sou mwen, and then, kou m gad lè a, m wè l 6 è, mari m pral vini, m benyen, m mete m pwòp. Ah oh, ou mete w sexy la, pitit, pou depi w ap pase nan kay la, pou nèg la di, kèt! How lucky I am to have that woman. That's what it is. Maryaj ou oubyen koup ou, li p ap rete lontan. Mwen di w mwen gen 9 an avèk li, an fevriye ane 2021 ap fè nou 10 an ansanm. E se kòmsi se te la première journée. Tu comprends? Se sûr ke si w pa entertain, si w lage kò w aprè 1 an, 2 zan, bon, si nèg la menm jan avè w. Si nèg la menm jan avè w. Gen de nèg ki pa bon vre non. Mwen menm pou kòmanse, la communication c'est la clé nan tout relasyon. Depi w nan yon relasyon ke ou ka kominike avèk patnè w, ou ka di l egzakteman this is what I like, this is what I want, this is how I want it, l ap beaucoup plus facile. Epi medam, je vais te dire quelque chose, nou pa konprann, lè w gen mari se lè sa pou diva, se lè sa pou kale kò w paske w gon moun dèyè do w k ap kanpe dèyè do w. Konnen si m pa t gen mari tout videyo gouye yo m pa t ap fè yo. E vwala! Vin pran m pou pit, m pa ka fè moun vin pran m pou Exactly, tu vois la nuance? Paske mwen, kan konnen moun ap di konsa, oh tifi a gen mari, m di men yo pa konprann yon merde nan istwa. Se paske l gen mari k fè l ka gouye. E ke se, oh, Paske moun t ap otomatikman ou selibatè ou fè l, moun t ap Exactement, w ap chèche, yo t ap di w ap chèche. Yo t ap di w ap chèche. Men se ke nou menm medam kòmsi nou wè bagay yo konplètman diferan. Lè w gen yon mari, ou gen yon nèg dèyè w, ou marye, ou gen mennaj ou, depi se mesye a titre w ke w ka afiche ansanm avè l, se lè sa pou w ouvè kò w paske w gen yon moun ki pou kanpe dèyè do w. Lè w ap pran Florence, lè w ap pran moun, moun yo ka kale kò yo paske w gen yon nèg ki kanpe dèyè do w. I love, san te kache, I love how is Blondie. Oh my God, mwen renmen fi. Mwen renmen fi a, mwen renmen fason, mwen renmen jan l pakè, moun ap pale l mal, se li menm a mari l ki konn sa yo. Non, men se sa l ye nan, bon, gen anpil medam ki nan show business lan, gen anpil medam ki nan show business sa, men kòmsi lè y ap di y ap vann kò yo toutouni, m di mezanmi poukisa? Listen, ou pa anndan koup moun nan, ou pa gen pou foure bouch ou nan relasyon l. Dayè, si w wè fi a fè yon bagay, byen ke kankou jan de fi kankou moun pa ka anpeche w fè l, men gen de gason si w wè l rete ansanm a fi a, se paske sa pa deranje l. Paske si sa te deranje l, li t ap pran ti pakèt li, li vire do l ale. So si w wè mesye a rete chita la madanm ni, pa anmède koup moun yo, kite moun yo viv, ok. E lè w gen mari m di w medam se lè, bon menm se lè sa nou menm la, sa k pa t konn met fo cheve mete fo cheve, sa pa konn met fo zong mete zong men longè, sa gade se lè sa pou n kale kò nou fè bèbèl paske nou gen mari. Dayè fò nèg la pran challenge, paske nèg la pa ka gon fi ansanm avè w la epi w nenpòt ki jan. Mwen menm, mwen menm wè mennaj mwen m p ap ba w manti. Se pou chak lè l wè m pou l di waw. Fò l konnen chak lè m soti nan lari a li di kèt humm. Konbyen moun ki te dwe gade l la jodi a la? Wi, I want you to feel like that because I don't want you to feel too comfortable like I got her, she's mine, ou konprann, she's under control. No, I'm not under control. Baby, depi w betize yon lòt moun ka parèt la, depi l byen fè djòb la, l ka pran m. That's it. So, fò w toujou sou men w, fò w toujou on point. Bon blag semèn pase an, mwen wè yon jenòm sou Facebook mwen ki pibliye yon bagay, yon modil ke li achte sou Amazon, ki bay tout chèn yo nèt. Men gen 2 konpayi isi ki priyorite ke yo rele Vidéotron epi Bell, 2 tenten epi se pete y ap pete dèyè moun tèlman yo chè. Epi m di bon m ap resi kite Bell. Konpayi kebo. M di m ap resi kite Bell epi m ale sou Facebook lan m ekri jenòm nan, m di ban m enfòmasyon moun ki pou fè koneksyon modil lan pou mwen si m achte l epi li di m men tèl patnè m genyen sou Facebook ou mèt kontakte l. So m ale sou Facebook mwen voye add zanmi an. Li voye referans ban mwen. Mwen add li epi m ale sou Messenger, m di salut. Pou m ale eksplike l pou ki rezon mwen add li, mwen wè moun nan ekri m salut, on se connaît. Anvan menm mwen reponn, m wè yo bloke m. M di oh! On fi ou on gason? M di oh! On gason, right? M di oh, poukisa l bloke m? Kounye a m tounen, m al eksplike lòt jenòm ki sou Facebook mwen an sa, m di, you know what, ton ami là, j'ai même pas eu le temps d'expliquer pourquoi je l'ai écrit, il m'a bloqué, je comprends rien. Puis il était comme, oh, ah oui, attends. Le lendemain, j'ai eu un messenger de la même personne, il m'a débloqué, puis il m'a dit, je m'excuse, c'était ma femme, elle a cliqué sur ta photo de profil. Lè l gade li wè w tèlman twòp pou li di non sa se sa e panik y ap vin bay nan koup la la. Oh my God, that was funny. Men ti se, men gen anpil medam ki pa gen konfyans nan tèt yo. Mwen m di w e pa konfyans nou pa gen nan tèt nou, se mete bèt sou nou, mete nou anfòm, mete, gade, mete nou jan n sipoze ye pou mari nou pa santi kòmsi sa. Paske mwen gen de koup kounye a la, Gon moun ki di m sa, yon zanmi m wi lòt jou. Li di, ah, kounye a sa, se frè a sè nou ye nan kay la. M di, what? Wi, se frè a sè nou ye, nou pa nan anyen. Li pa nòmal, ou gen mari w, se frè w li ye. This is ugly. Non. Frè a sè, kòman frè a sè a? Pou mwen menm, pa fè, lè li di m sa, mwen ri, mwen di, bon, je la comprends, men mwen menm m pa t ap aji konsa. Non, not at all. Not at all. Lè m t al sou yon foto pwofil yon moun, anvan m bloke l, m t ap mande, opir si m ta gen yon dout, si m pa ta fè mari m konfyans, si m ta gen yon dout, m t ap mande mari m ki relasyon w avèk ti dam sa. But bloke m konsa, si mari w lan te dèyè m vrèman, si se sa l te bezwen, ou panse se bloke m nan ka ki t ap fè l pa chache yon lòt fo Facebook li kreye pa vin nan dèyè m? Ou konprann mwen? Epi anplis tou, si mari w nan biznis ou pa ka fè bagay sa yo. Si mari w nan biznis ou pa ka fè sa. Exactly. I was like, oh, ok. Se, mwen m gen twòp konfyans nan tèt mwen, m ta wè yon fi ki ekri mari m, swa m t ap poze mari m nan kesyon oubyen pa paske foto pwofil moun nan parèt on jan, I don't know. Bref, j'ai juste ri. Men tu as ça, tu as ça beaucoup, gen anpil moun ki pa kwè nan tèt yo, gen anpil moun ki, sitou gen anpil fi ki pa kwè nan tèt yo. Gen anpil fi. E sa k m di medam yo fò yo travay sou tèt yo, epi anplis anpil fi ki depandan afektivman de yon gason, don't do that. Mwen menm m ka anmède w, m ap di w m pa konprann, dayè m toujou di w gason pa ban m abitid, depi w ban m abitid fò w kenbe l, depi w pa kenbe l, ou wè menm jan m di w m konstant la, m konstant. Depi w ban m abitid fò w kenbe l, depi w janm di sa k pase w la, sa k pase w la, pou sa chanjman an, sa se mwen. Men sa mwen menm antanke fanm m ap toujou kenbe, m ap toujou kenbe ba la wo, paske w gon jan pou w ye, pou nèg la vin jwenn ou, ou neglije, ou pa sanblan, se nòmal kounye a w ap chita devan l, l p ap gade w. Zong yo toujou sal, pye yo toujou sal, epi e bèl nèg byen fre yo di w y ap tann, yo p ap pran nenpòt moun. Ah bon? Men fòk tèt ou avan. Gade yon eksprès pou nou bezwen. Ou panse moun sa pa trete ou? Non. Kote ou konn tande moun ki gen lajan renmen salòp? Moun ki gen lajan pa salòp. Nope, ditou pa. Moun ki pwòp. So, si w ta renmen yon nèg fre bagay rele sou tèt ou, ou pa ka sal epi w ap espere rankont yon. Se menm jan nèg, fi a, li pa sanblan epi l ap di w se yon milyonè l bezwen. Serye? Sa, se sa m ap di w. Epi w ap di w bezwen milyonè, gen yon jan pou atire l tou. Gen yon jan pou ye. Bref, dèfwa moun yo m santi m ta ba yo de kalòt pou m Ah, ma chère, gade, we are in the same boat. E pa ti kalòt. Kote nou pa ka konprann nan? Kite nou pa ka konprann nan, medam? But anyway, antouka, ma chérie, thank you. C'était un plaisir de t'avoir sur le plateau. M sot pase yon trè bon moman ansanm avè w. Nou fè bon ti zen nou, men je vois que ton fils n'arrête pas de pleurer. M pa konnen if you have to go back. Et puis, le monsieur va venir tout à l'heure du travail. W ap gentan kontwole lè a. Donk, ki dènye konsèy ou ka bay, ou te bay li, men pou klotire le show, ki dènye konsèy ou te ka bay yon moun ki ta vle rantre nan biznis sa, epi medam k ap gade w yo tou, a savwa nan ki konpòteman ke yo ta sipoze genyen? Ah, bon, pou biznis m ap fè yon moun ki ta renmen rantre ladan l, li se yon biznis, fò, m pa kache di w, mwen gen plizyè moun ki rele m poze m kesyon ki ta renmen fè l tou. Ok? Lè se moun mwen konnen ki te zanmi mwen oubyen mwen te gen yon relasyon kèlkonk, mwen prè pou m ede nenpòt moun. Men tou se yon biznis, o depa, se ou menm ki pou fè move lan. Gen yon seri de bagay, menm lè m ta eksplike w yo, menm lè m ta eseye aprann ou, ou p ap konprann. Si w pa fè rechèch pa w, si w pa konnen yon seri de, yon baz, Stefania mèt di w de A a Z, ou p ap konprann anyen. Donk, deja la baz, fò gen, fò gen yon ti baz ladan l. Epi, sur le plan, kisa ankò? Jan m di nou an, sur le plan business, pa gen anyen nou bezwen fè, pa gen okenn kesyon nou bezwen, nou pa oblije jwenn yon. Si n jwenn yon mantò, ankò mye. M ta renmen gen yon mantò, m pa t janm gen chans jwenn youn. Men Google la pou nou, gras a Dye. Nou gen Google, nou gen YouTube. Sa se yon mantò virtyèl. Se sa, fè rechèch, poze kesyon sou fowòm, al gad fowòm yo, al gad eksperyans moun ki te viv, al, tout sa nou ta renmen fè, al fè rechèch sou yo avan epi deside èske se toi ou non. Sa se youn epi aprè, mis à part de ça, dans la vie de tous les jours, se vis ta vie et regrette pas, tu vis ta vie. Vis ta vie. Sois heureux et la vie continue. Se sa, dèfwa nou gen wo, nou gen des hauts et des bas, men du moment que nou la, nou gen konfyans nan tèt nou, ok, nou pa, se pa paske ou yon fi yon sètèn fason pou di tèt ou ou pa ka konsa tou, oubyen ou pè konsa pou sa moun pral di. Sa moun pral di an p ap mennen w okenn kote. Yo pa peye bil, yo pa ba w manje, yo pa ba w bwè. Y ap di an mal de ou du moment ke w rive yon kote nan tèt syèl la, tout pral vin eseye bezwen zanmi w. Exactly. Yo di w sa, se l'argent n'a pas de couleur, n'a pas d'odeur. Depi w ap monte, tout ap eseye vin zanmi w. Donk, lè w gen yon bagay pou fè, se fè l, pa tande sa moun ap di. Moun ki vle denigre w, jis bloke yo. Epi w kontinye ap pouse pou pi devan. Moun ki vle ba w move konsèy tou, mete de eyè, jan m ap kontinye di l lan, epi sa kontinye la. Vi ta vi, se, God, m pa wè poukisa. Tonnè boule m pa gen yon amount money nan mond lan ki ta ka fè m fake, ki ta ka fè m pa moun mwen ye a. Paske m pa kapab. Non, alò, se sa. C'est tout moi. Ah, en tout cas, merci ma chérie d'avoir participé à l'émission et que pa bliye e Not Your Regular Closet, Liz, mwen te mete website la sou live la pou nou si nou ta vle tcheke, al gade, nou menm ki ta renmen bay mari nou, madanm nou, on kado eksklizif pou nou montre a kèl pwen nou valorize relasyon an. Si nèg la bon, e pa vagabon, non. Osi fi a bon, medam, kòmsi ki byen pran, ki pran bagay yo, nou ka jwenn kado, nou ka jwenn anything that you want, the brand name, high quality, bon bagay, no fake whatsoever. Nou ka jwenn yo sou, you know, Not Your Regular Closet, website la sou live la, n ap wè nan deskripsyon an, donk nou ka tcheke l. Epi si yo ta renmen kontakte w tou evantyèlman, e yon moun ki ta renmen kontakte w, Estefania Beyesa sou Facebook, nou ka ekri li. Defwa si mwen pa, paske mwen gen anpil demand dami an atant ke m pa aksepte vrèman, si nou pa nan zanmi, si moun nan pa nan zanmi m, li ekri m m gen dwa pa wè. Li pi fasil pou yon moun ekri m pou m wè, si w, admettons m wè yon foto epi w ekri, oh mwen ekri w nan inbox wi la, ok, m ap wè. Ok dakò. Donk li tou di nou sa pou nou kòmante anba foto l yo si nou ta bezwen l antre nan kontak ansanm avè nou, do that. Madam sa, se, ou konprann, se le soleil de Montréal, de Laval, je dois dire comme ça. Non ma chérie, be you, be you, keep doing what you doing, e ke lavi sa twò kout pitit pou moun fake jodi a la, be you, and m swete w siksè davantaj, e trè byento, m gade, m pa ka tann pou m wè a ki nivo, talè m gade m wè tout inventory high brain yo genyen nan ba yo, e ke, e tes enfants, ton mari, succès, and kontinye danse pou mesye a pou fè tèt li cho, you know, you know. Danse pou li tou, that was so funny. Eh bien, je te laisse et merci beaucoup d'avoir participé. Tu salues les invités qui te regardent. Bye. Bye bye ma chérie, à bientôt.